bird on a tree. I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. M sezi. M poko janm ka konprann. You and me, we're meant to be Imajine w m vin wè w e nan eta sa m jwenn in the ou, great sa k rive w? Outdoors, forever free. You and me, meant to be. Kote madanm ou menm? Oh, sa w di la cheri madanm? Fi sa t ap deranje m avèk yon bagay la chè fèb. Chita pou m rakonte w. Kòman w di m chita pou w rakonte m? Rakonte m non pitit, rakonte m. Wi cheri. Ou sonje dènyèman nou t ap pale, m t ap esplike w manzè t ap ban m pwoblèm yon bagay la chè fèb nan kay la. La chè fèb. Finalman, pandan m sot travay, m vini, m pa jwenn li nan kay la. Jiska no jou? Wi. M pa jwenn li, m oblije, m pa jwenn di l anyen. Menm rad li m pa jwenn. Bondye pou mwen, li libere. E m konnen Bondye bay li pran, e Bondye voye l al jwenn mwen. Anben nan ka sa genlè m ap vin, m gen pou m pase wè w la pi souvan wi. Bon, l ap enpòtan. Finalman, si se pa Bondye ki voye w la, se Jezi. M fè aksidan, m pa byen la, m ap viv nan yon kay pou kò m la. Li t ap enpòtan pou mwen pou w ta vin jwenn mwen. Ou pa bezwen di m sa w ap pase. Antouka, fò n pran bagay yo alpa. Ou konnen. M pa ka annik rive pou m vini. Si li annik rete konsa, li deside li retounen. Non, li p ap retounen. Nou vin wè w detanzantan jiskaske nou aranje lè choz, sa w panse? Bon, pa gen pwoblèm. Men li t ap enpòtan pou w ta vin bò kote m. Ebyen, lè w pa vin wè m, sa n ap fè? Ok. Men mwen w ap ri bèl. Mèsi. M pa t atann si m t ap jwenn ou nan eta ke w ye an. M pa t vini pou m rete. M espere ke m ap konte sou mwen. Pita, m ap sou ou ankò, m ap vin wè w. Pa gen pwoblèm cheri. Dakò, pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen frape pòt la, m mèt ouvè pòt. Ebyen, ok, dakò cheri. Mwen byen kontan wi. Dakò. Dakò. Ou konnen lavi mwen pa anyen. M pa t janm panse si m ta vin marye nan eta sa non. Oh Dat Dayou di m l al benyen m wè l poko janm vini. M chita la m gen kèk rechèch m al fè wi. Fòk m al fè yo wi paske fòk mwen ka fè bagay la byen rapid. Chéri. Oh De ou m t ap pale la wi. M ap vini wi, m ap sòti wi, m pral dèyè machin nan garaj. Bon ebyen ok ale non. W ap vini pandan? M gen kèk bagay m pral fè sou laptop la la. E ou pral fè kèk rechèch? Ok. Bon, m pral depoze kafe a pou madam nan avèk mesye. Pastè, men kafe a wi. Mete la pou mwen, mèsi anpil. Rele madanm mwen nan mwen. M al rele madam nan. Madam? Wi? Yon ti kafe m te fè pou ou, wi. Ok, pa gen pwoblèm. Kòman w ye? Pa gen mal non. E ou pa janm sispann kouche non? Non. Kòman w pase nwit ou? Nwit la pa t mal. Pa t mal? Non. Bon, mwen m gen konbyen jou depi m vini la, ou pa janm ofri m al fè yon ti benyen menm? Benyen? Sa se bagay nou toujou fè. Talè a, talè a m te nan douch la, e pa w t ap dòmi. Non, se pa benyen sa, se pa benyen sa. Ki jan de benyen? Nan plaj. Ah bon? Sa k pase w? Wi, wi, m anvi benyen, m anvi benyen paske ou konnen m konn ale lòt peyi yo, lè m ale, m toujou wè bagay sa yo, m toujou wè moun ap fè yo, m anvi fè sa tou. Ekoute, nou pa sipoze ap fè sa nou wè lemond ap fè. Lemond sipoze wè nou menm sa n ap fè paske se nou k limyè. Non, e pa sèl lemond ki pran plezi yo. Ekout, pa di m afè lachè fèb la bagay sa t ap domine w e t ap kote a osi? Non, lachè fèb la gide m men pa tèlman, pa tèlman. E sèl ou menm mwen wè. Ebyen dakò. M a gentan panse sou sòti a. M a gentan panse sou sa. Dakò? Chonje w di m sa, w a gentan panse sou sa. Wè, m ap panse sou sa epi m a gentan di w. Anben ok, pa gen pwoblèm. Pa gen cheri. Dakò. E dam nan te fè kafe pou nou wi. Anben ok. Poko janm antre. Sa m ap fè konsa mesye? Pandan Dayou pa la, se tan pou m te tou pwofite mwen pou m pale a Nego pou nou konn kisa n ap fè, pou nou planifye vi nou. Di ke m tande m gen vi, mwen menm pou mwen m pa wè sa m ap, ki vi m ap di. Si m pa t fè Nego vin la, m pa t ap janm gon souri sou lèv mwen. Avèk Dayou, depi lè l pran pretèks li di m konsa ke o wi l al nan misyon l vini l tounen an, depi lè sa m pa fè nèg sa konfyans. E m santi Dayou ap kache m yon bagay. Dayou a nou de, ban m rele Nego pou n fon ti pale. Nego! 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 Mi amor! Oh! Sa k pase w konsa? Dòmi te a lave w pa janm leve w vin wè sa m ap fè la depi maten m chita la sèl wi. M ap vini cheri, m ap vini. Vini non. Dakò cheri. Ok. It's so beautiful, you and me. We meant to be. Mwen pou kont mwen depi maten ou wè m okipe m la sèl. Ah, m te nan chanm nan, m t ap regle yon ti aktivite, wè m tou leve avèk vè m. T ap byen pase. Kòman sware a te ye pou ou cheri? Trè mal cheri. Kòman sa? Bon bagay m vle di w. Depi lè m vini an m wè w fèmen m nan chanm lòt bò a la pou kò m. Oh, w ap fè m ri. Pandansetan, leswa, dèfwa lè m pral nan banyo a, m tande bri andedan. Qu'est-ce que ça veut dire? Kòman sa? Men chak bagay gen tan pa yo. Se tan, se tan pa Dayou a pou m fè l fè bri ki pa vle di anyen. E w konnen. Ki pa vle di anyen. Men pandansetan, mwen menm, li pa rete m byen mwen menm. Ah, m tou bay sa m ta fè a vag bon m pa ka wè. E poutèt sa mwen la. Ban m di w bagay. Ann priye pou n kapab remèsye Jezi pou tout kafe a. Amen. Sèvant la pa mal non, li sanble l ka sèvi wi. Non, li pa sèlman pa mal, li byen fonksyonè. Paske depi ou pa la, li ret nan kay la la, li fè travay, li fè manje a lè, epi li toujou fè yo byen. Li byen travay wi. Eskize, m te depoze dlo. Ah, ok, mèsi. Mèsi anpil. Trè byen sa. Oh oh! Silvis byen m pale w. Sa k sou ou la? Rad wi madanm. Rad? Non, e pa jan de rad sa yo moun travay kay moun. Bon madanm m pa gen lòt rad se li m gen, m oblije mete. Non, m pa dakò. Sa rad sa yo pa sèvi, rad sa yo pa sèvi, pa travay kay moun. Ah e vre madanm? Non. Anben ok madanm. Anben ok. A bèl se ou menm ki te pran sèvant lan pou travay wi. Wi, m ap pale ansanm avè l. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Madam, si w vle m wè ti rès la mentnan. Non, m p ap ka ba ou l, m bezwen demen si Dye vle, m p ap ka ba ou l. Dakò. Bon, sa va, ou te kapab bay sèvant la ti rès la? Non, m p ap ka ba li, m gen bezwen demen si Dye vle pou m sèvi. Men pou kantite bagay ki gen la a. Non. Non, fò pa konsa, se kretyen nou ye. Non, ke m di non. Ok. Dakò, nou va diskite avèk sa. Cheri, ou konnen m te gen pou m te ale kot pastè a. Mwen pral bò kote li. Paske m gen pou m pale ansanm avè l. Ok. Ebyen ok sista. Wi, m ap voye kòb la pou ou wi. M ap fè transfè a pou ou lendi si Dye vle. Ok. Ou konnen sè w renmen w cheri. Ok. Bye. Kèt, yon bagay ki pase nan tèt mwen la. M ta rele Youfi wi. M p ap rele l. Menm si l fè m tout malonèt li fè m yo, m p ap ka gade sa konsa non. Fò m kreye yon jou kanmenm pou m al kay Youfi. Ban m wè. Ki jou m ta chwazi pou m al kay Youfi la? Lendi si Dye ve, m ap fè transfè a pou sè m nan. Mwen mardi. Bon, mèkredi si Dye ve, kanmenm fò m rive sou Youfi. Fò m konnen ki sa k nan panse. Bon, m pa konprann non. Depi m mete m la pou kont mwen, pou vin la pou fè kè m kontan. Talè, talè, cheri. Bon bagay m vle fè w konnen. Èske se la a nou ka pase yon bon moman oubyen ke se nan otèl pou nou ale? Bon m di w, nan moman Dayou pa la, n ap toujou enjoy nou. Tankou jodi a l pa la. N ap prepare nou. Èske omwen ou panse mwen menm mwen p ap gen strès? Ki strès ou pral gen sa? E pa kouzen m ye? Mwen konnen sa cheri, men nan chanm mwen w ap ye. Non m pa konn ki nan chanm sa, nou ka fè nan salon, nou ka al nan lòt chanm nan. Kay pou nou cheri, sa w ap fè konsa? Ban m di w yon bagay. Ou wè lè Dayou la, kouzen, toujou kenbe menm prensip la. Kan Dayou pa la, lanmou. E mwen renmen w anpil tou. Pase m kwè kòman m sakrifye m pou w cheri. M wè sa wi, m wè sakrifis pou w fè a. E ou p ap pèdi sa. Mwen aksepte sa. Ou p ap pèdi sa. Se sa k fè w wè, se pou youn nan rezon. Menm si m di sa konsa, ou konnen, fòk nou, negativite a egziste. Menm si yon jou Dayou ta rive konnen ke ou pa t kouzen m, pa gen anyen omwen ki pou fè m pa renmen. Men jiska prezan m poko wè sa k pral pase ki pral fè kòmsi li pa wè se kouzen m ye. Wi, avantaj nou gen menm koulè. Ou konn ki kesyon dwòl m pa t renmen lè misye te poze m nan? Oh lè l t al Ayiti li pa t janm wè m. M pa konprann ki kesyon dwòl sa misye te poze a. Forever free. Ou pa kòm ou pa t la lè l t ap poze m kesyon dwòl. Oh wi, lè l t ale, li te wè tout fanmi yo, li pa t wè m bagay. M pa konn ki jan de kesyon dwòl sa non menm. Ou kenbe l non. Li pa. Kòm. Ou wè, byen ke m wè se ou k pran plas Chòvy a. Men, li menm pa l la gen pou l pi mal ke pa w la. Woy! Li fèk kare, li fèk kare pran nan cho. Wi, li poko wè. L ap ekri Jòj avèk S-A-Z. Li poko janm konn Jòj. M santi se pi gwo jou l pral gen pou l. Ou konprann? M atann a sa wi. M ap Tèlman m pa ka pale. Sèl bagay li pral tiye m sèlman. Tiye? Ou si w ta mouri? Mwen avè w sa ka touye m. Ah, ou menm, ou prè pou al anba tè? Sa k fè sa? Ah, ou pa kapab. Kòman sa? Ebyen, kòm jodi a se jou pa nou, n ap wè kiyès k ap bat. Pa enkyete w. M ap tann ou. Yes. Ok, dakò cheri. M p ap ba w manti. Kounye a w vle devni ènmi m? Bon si m pa zanmi w, kisa w bezwen lakay mwen? Non m oblije vini, jan w ap vire la fò m konnen kisa k ap pase w konsa. Nan liy ou ye a m pa ka ladan l. Ou vin sanble yon moun kòmsi w sanble yon espyon pou mwen. W ap veye m agoch adwat. Se byen m te byen avè w, ok? E fòk mwen di w sa an pasan, m pa fè likè, se kremas mwen fè. M wè m pa konprann ou, m wè w vin lakay mwen, gad kote w antre chita. Ou pèdi yon bagay nan tèt ou? Non, m pa pèdi anyen. Paske m wè genlè se dyab k ap gide w. Poukisa w pa pèdi sa? Dyab k ap gide w. Ouvè je w yon fi pou wè se nan dènye eta n ap viv. Pa rete jou ankò. Ban m di w bagay. Ou vin lakay mwen pou vin fè m lamoral oubyen tou se timoun ou m ye m ret avè w? Non, m pa di w ret avè m, men se zanmi m ou ye. M wè sou liy w ap kondwi a m pa renmen l, jan w ap fason w ap fè l la m pa renmen l sa pa rete m byen. Bon, bon, m bliye kounya. Bon, m pa sonje non si m te kite manman m Ayiti. Kounya yo k manman m? Ou kite yon lachè fèb ap gide w konsa? Sa w di la? Lachè fèb e pou tout moun. Kòmsi ou menm lachè pa w pa fèb? Madanm al lakay ou tande pa vin pase m lòd lakay mwen. Dife Letènèl la se pi gwo soufrans ki te ka egziste wi fi. Kòmsi ou menm ou pa atann ak dife etènèl la, poukisa w pa chache ranje pye w? Ban m di w bagay, ou konn dènye mo m ap di w, eseye retire poto limyè k nan je w la avan w retire ti pay ki nan je m nan, mete w deyò la. Antouka, kòm ou fè m malonèt, m ap soti m pral lakay mwen, m ap pran yon ti tan pou reflechi. Lè m fin reflechi, m a vin manje lakay ou. Gad jan moun soumoun. Oh oh. Kòman w fè zafè soumoun ou? Zanmi w li ye? M sezi wi. Fi a vin gate plezi m la wi. Kouzen, m pa santi m anfòm non, m santi tèt mwen ap fè m mal. M pral fè yon ti kouche. Kòman w fè soumoun konsa? Waw. Se pou la premyè fwa m wè moun soumoun konsa wi mwen menm. Soumoun nan parèt li antre anndan kay yon moun li jwenn 2 moun chita. M ap byen pase avèk mennaj mwen la, moun nan nèke parèt, premye sa l fè nan mitan nou ouvè l chita. M pa konn kote mennaj mwen bare avèk vye fanm sa non mwen menm. Èske vye fanm sa m ap gade la, èske l pa wè mari Youfi? Mwen wè vye moun soumoun sa yo, mwen m kote mennen ba vye moun soumoun sa yo. Cheri! Kote m fè la? Kòm m te di m nan dòmi. Wi, sòti m ap sòti, m bagay pou m al achte Depi lakay ou pral la m al esplike w sa. E vre sa l te ye ankò la Malia? Enben, lè m esplike w a konnen n al chita, n al fè yon ti chita la pou m al esplike w sa. Ebyen, ok. Pa ta kwè se de yon fi pou w ap pale m la. Vin rakonte m Malia, e rakonte w ap mache rakonte koze sou Youfi vin esplike m epi m ap tande w fè rapid. Sa di pitit, m fèk sot kay Youfi la. Lè m rive kay Youfi, kisa w konnen m wè? Youfi antre nèg lakay mari l wi pitit, nèg kote l ap di se kouzen l lan. Lè m rive m jwenn se chita len leve pye mete sou lòt. M rive m pa menm di bonswa menm. Pou yo ban m chita yo pa vle ban m chita. I soti pou l goumen avè m menm, i di m i pap ban m chita. Mwen m di se nan mitan pou m chita. Bout a bout i obeyi avè m i ban m chita. Men Malia, kite m di w sa, kòm se granmoun ou ye, pa di m pa gen respè pou ou non, men sa ou twò soumoun. Ou rive kay yon moun ou chita avèk moun li, ou pa konn kiyès li ye, sèlman wi ou di wi, se kouzen l, li avèk kouzen l. Kòman? E jan de kado w bezwen fè? Èske e mari l la ou bezwen pran? Non. Sanble ke ou nan manje fèy avèk yon fi. Enposib. Non machè, se pa manje fèy. Youfi se moun legliz li ye wi. Youfi tonbe nan yon seri de bagay mwen m sezi bagay sa wi. Mwen m ap wè si ma konvenk li pou m wè si la chanje. Chanje kisa? Bon, olye ke pou ta vin rele m pou ap vin rakonte m koze de Youfi, pito ta jwenn li ou te pale avè l, ou antre nan santiman l, w ap preche l levanjil la. Men chak ou wè m gon koze w ap ban mwen, kòman ou pa gen kay, ou pa gen kote pou rete? Ebyen m pale li pa vle tande m non, tout pale m pale li pa vle tande m. Genlè se echanj de vin avèk Youfi. Non monchè, m pa nan vi sa yo, m pa nan bagay sa yo, m pa nan bagay sa yo, m jis vle fè Youfi konnen se kretyèn li ye, gon seri de vi pou l pa ladan yo. Gade Malia, ou konn sa k pase? Sèl sa m te ka di w, avan w retire pay ki nan je Youfi a, retire pay ki nan je w la avan, paske m sispèk ou twò tripotay. In the great outdoors, forever free. Ah. Ok. M ap sòti la. Ou pran lari a? Ou konnen. Depi lè m vini an, m anndan an jis fò m fon soti nan lari a pou m konn kòman lari a ye. Ya kouzen. Alò kouzen m gen mesye. Bon, sa w konnen k pase, fò w pran prekosyon, pridan tou, konnen w pa konn peyi a. Gen la frè m poze. M te sèlman nan baz la menn. Baz la manke moun yo menn. Ah, kot nèg yo ye menm? Yo ou konnen menn. Ou konnen Pa pran, pa al twò lwen, w a pye tou. Wi. M pa kwè w pral peye pòs la. M pa pral twò lwen, jis m jis bezwen konnen deyò a sèlman. Pou si w bezwen sòti, enben. Yeah. Enben kouzen m. Ok. Ok. Kouz, m ap vini. Fèt atansyon kouzen. Dakò kouzen, pa gen pwoblèm. Enben, kouzen. Jere sa, jere w byen. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Ok. Nou gon frè la menm ke misye fè aksidan la menm bagay yo pa tèlman. Frè w t ap pale m nan? Egzakteman baz, sa k pase menm? Ou konnen fòk nou ta al wè misye wi menn. Sa yo wi menn, sa k gen, kilè w deside pou al wè misye menn? Ou konnen menn, nou pa ka pa al wè misye, baz la manke nou la menn. Yo, nego! Oh! Zanmi m! Wè kounye a n pa gen plas. Misye fèk nan baz la la, m pa konnen misye nan baz la non, sa k pase? Misye ranplase Max, pase Max pa la. A ou konnen, nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka di. Sa k pase? Fò n fè yon dyalòg wi menn. Ou konnen menn, misye, misye. Ay m pa tèlman abitye a misye, men misye, men ou menm, men zanmi m ou ye. Ou konnen menn, depi nou. Yo. Zanmi m. Sa k pase? Monchè, tankou jan m di w la, kòm misye fèk parèt nan baz la la nèg. Ou sonje ti fanm m t ap di w la menn? M konn sa ou man. Aktyèlman la nèg, manzè antre m lakay li kòm kouzen l nèg. Wi fout. Ki sa misye ap pale la menn? Zanmi, ou fèk parèt nan baz la, ou fèk parèt nan baz la menn. Mò ye zanmi. Talè, lè w pale de mò a, kòman sa? Sa di w menm w ap viv kòmsi w pa sou tè a vre. Zanmi m, pou byen di w, pou mari fi a, sa e tim soti nèg. Egzakteman. Pou mari fi a, men pa pou nou. Zanmi, gen nenpòt 3 semèn depi m nan kay la. Sa vle di gen 3 semèn depi m sot Ayiti, m nan kay la. Ayiti. M nan kay la, nèg. M nan kay la, m ap manje, m ap bwè, m ap benyen, dòmi. Ban m di w yon bagay, baz. Ou genlè kwè se moun refè. Moun pa refèt ankò non, papa. Antouka, m pa nan baz la kèk tan non, men. Ou konnen nèg ap fè aksidan, w ap mande pou nou vin la. Non, m pa kèk tan, sa k pase? Bon, ou pa pale de pwoblèm pa w la pito, ou pa pale de. Kòman pwoblèm pa m nan? Se w mouri deja, frè. Kòman m mouri a, mesye? Ou mouri deja. Kòman m mouri a? Ou mouri deja, ou nan mitan nou la kòmsi w. We meant to be in the great outdoors,